Toujou nan kad alimantasyon sila, isi nou genyen sik. Nou te tou divize pa 3. Isi nou genyen savon. Isi nou genyen savon toujou, deodoran. Deodoran. Nou genyen ansanm bwos tou. Ou mèt avanse pase. Fò moun yo wè manmi an tou. Nou twò lwen. Kote w ye la Nole? Ya, toujou nan kad alimantasyon sila ke n achte anpil sa nou panse ki ka nesesè. Isi se yon sachè magi. Isi se sitwon, si gen sik fò gen sitwon tou. Isi se ansanm e kòlgat, sinon pat, pase non an vrèman varye, se sisiniti. N ap pwofite voye yon salitasyon espesyal a chak moun ki te di wi, ki te dakò a gran jès sila ke n ap fè e n ap sove lavi. E menm jan Labib mansyone, sila ki bay gen plis benediksyon pou sila ki resevwa. E mèsi madam Blondine ki se yon ki yon enfatigab, yon lidè nimewo 1 ki alatèt gran aktivite osinon gran jès sa k ap fèt nan lokalite Bwasans. Isi se ansanm alimèt, paske se o 3, se toujou 3 bwat. Se sachè nou achte pou dispatching osinon distribisyon. Ya. E toujou nan kad alimantasyon sila, isi se ansanm pòmdetè, gen kawòt, gen ti bèt wouj osi. Isi se pwa. Se pwa ke n achte nan kad alimantasyon sila. N ap avanse toujou pou n fè w viv. Man, ou la? M pa tande w menm non, fè silans. Isi se Bobo Max ke n achte. Si tout fwa manje poko fèt nan maten, yo ka toujou pran yon bonbon pou yo, pou yo peze yon vè nan langaj kreyòl ayisyen. Isi se yon lòt ti enstriman ke n achte pou yo mete nan manje yo, paske nou konnen granmoun yo renmen lè manje yo gou. Se vre ke n ap toujou enterese yo a pwodui lokal ki p ap ba yo maladi. E, men, yo gen yon sòt dabitid ke yo vrèman pa ka dekonekte, osinon si yo ta dekonekte, y ap santi yo vrèman malalèz. Nou achte 3, men n ap eseye detache yonn nan sachè yo. Isi se lwil ke n achte, ke se lwil ki kachte, se pa lwil ke yo fè de pate. Gen lwil ki sou mache an Ayiti ke yo fri yon pate avè l deja nan ti zile yo. Nou p ap bay twòp anpil detay de sa, ke yo revoye bay nou. Sètadi yon moun k ap konsome yon lwil ki fri yon pate deja, ke yo mete nan doum yo an ke se voye pou nou, sa ka chaje. E pa sa ka chaje non, sa gen anpil, anpil konsekans de pwazon toksik k ap fini avè nou ti pa pa, ti pa. E se pou rezon sa ke m achte e de lwil ki kachte osinon ki plis efikas. Se 3 galon ke nou pran. Ooh, men bay batri fèb. Kote? N ale, batri fèb la pa pwoblèm. Ya, isi se toujou lwil la. Se toujou lwil. Isi, lwil ankò. Se 3 galon ke n achte. Isi, se ansanm e somon osinon sadin. Yo kapab toujou fè yon ti sòs pou e aktivite yo ale pi byen. M kwè yo anviwon 16. N ap pral fè tout yon dispatching. Ok. M kapab di se timidman lafen. E man, m te deja mansyone deja, nou vini a pwovizyon pou ou. Se vre ke ou pa ka wè yo, men nou prezan a pwovizyon pou ou. Wi, mèsi. E ou ka manyen. Ou ka manyen. Se anpil koze, gen mayi, se mayi natirèl, gen bonbon, somon. Isi genyen pat, gen savon, sitwon, e alimèt, magi, sik, gen e pwa tou, lwil, e bonbon, se tout sa yo ke zanmi yo te voye pou ou. Wi, mèsi bokou, mèsi. Mèsi bokou, Mèsi bokou, anpil, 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 anpil. Wi. Mèsi anpil, anpil, anpil. Mèsi, paske menm la, men li depi bon maten, m panko manje. Depi bon maten, m panko manje. Kote m chita la, yon ti chèz la. Se la m chita la. M panko manje, men kounye a m apral manje, nou voye manje ban mwen, nou voye ti sistans ban mwen, mèsi anpil, n ap toujou kenbe mwen toujou avèk ti sistans pou jis atan Bondye di i lè i tan pou i kapab pran mwen. Yeah. E n ap raple man, e èd sila yo prezan se gras avèk e jefò osinon apui e madam Blondine. Kisa w ap voye, kisa w ap di pou madam Blondine ki se lidè nimewo 1 de asistans sa yo ke w jwenn nan? M di mèsi bokou. M di mèsi paske depi bon maten m pa manje, men kounye a, men yo voye manje ban mwen kounye a, y ap pral fè ban mwen, m ap pral manje. Ankile bouch la vle pran, men anwo trape, m pa trape, se pafwa man, yon piti m gen k ape ba yon ti bagay. Li menm menm, li gen pwoblèm kenay tou. Li bat kò a jous atan li pa konnen. Mwen pa soufri, men kouman li ta va fè? Yon sèl dwèt pa ka manje gonbo. Alèkile, mezanmi, l ap toujou kenbe mwen pou jous atan Bondye di lè l tan. Yon sèl bagay m di mèsi bokou, mèsi anpil, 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 anpil. Sèl Bondye senpleman ki pou konnen kisa n ap fè la pou mwen la. Sèl Bondye senpleman ki konnen. Mèsi bokou. Wi, mesaj la pase e we really need your help. We can do more. We can do more. We deserve more. Thank you so much. The cameraman, you have to stop. Mwen marye 3 fwa, wi. Wi, se konsa dispatching nan ap fèt osinon se konsa pataj la ap fèt. Gen defwa m ta kriye men. Ou pa ka kriye. M pa ka kriye. Ou pa ti piti. Pase. Kouman vye kò a ye gran? Ah, vye kò a dwa pou la. Ay, fwa Estafon. Vin on bèl, vin on bèl ala olè. Ay, fwa Estafon. Li konn ap preche nan legliz. Adye frè, kòman vye kò a ye frè? Nou pa vle mal manman. Kòman li ye rete frè? Nou pa vle mal. Vini bò lonbraj bwa. Ok. Sa vle di grann gen anpil tan la konsa, avèg konsa? Wi, nan avèg la ye. Paske la, lè granmoun nan avèg la, ti gason m te nouri, sa la me gen madanm mwen. A men grann ap pran de twa jou la toujou. Li te konn fè ti mache konn pase la. Jan sante a pa bon. Yon baton nou bay. Gen baton. Gen baton. Baton an la nan kwen. Sa twò fèb. Sa pou poul. L ap kale pistach. Ah, ok. Poul yo ap Ay, pou poul, wi. Kale poul yo. Mèt yo sa pou yo kapab toujou, Bondye ap beni yo nan tout sa y ape fè. Yo toujou sonje vye avèg la. Wi. Mèsi bokou, mezanmi. Wi, se te Voices from Home Haiti, François Lovenson.